Mesye! Gad yon bebe. A pou misye fè m la l ap rele m. Alo, Siwo. Sa misye gen l ap kriye a? Ou bezwen m? Ebyen, m nan baz la. Ou mèt pase kote m wi. Epi, pa vin kriye la non, frè. Fè rapid non. Misye pa janm pa nan radòt. Sa misye gen fè radòt la konsa? Sa w genyen men, pale avè m non. Konnen jodi an menn, m soti avèk machin mwen menn, m fè aksidan. Ou fè aksidan? Wi. Kòman ou fè aksidan an? Machin nan pèdi fren, frè. Machin nan pèdi fren? Wi. Pa gen moun ki mouri? Oh, m di w machin nan pèdi fren, epi si pa gen moun ki mouri. Konbyen moun ki mouri? 91 moun ki mouri nan machin nan, wi. 91 moun ki mouri? Wi. Sèl ou ki sove? Wi, sèl mwen ki sove nan machin nan. An? On machin ki pèdi fren. Ou ale ou touye tout kretyen vivan sa yo? Ebyen, e pa mwen ki ta vle fè sa non, e machin nan, e fren l pèdi, e pa mwen ki ta vle fè sa. Anvan w te pati, fren machin nan pa t gen fren? Tande, anvan m pati, m tcheke tout bagay nan machin nan. Fren m nòmal, tout bagay mwen nòmal nan machin nan. Sa vle di ou te pati avèk fren an nan machin nan? Wi. E pou ou touye tout moun sa yo? Nan kraze m, e pou yo ta touye w tou. E bon machin nan e fren l pèdi, kijan pou yo ta touye m tou a? On machin pèdi fren, w ap kanpe machin nan, ou chèche fren an.